Luis Abinader si tèlman rasis avèk Ayisyen. Lajounen kòm nan nwit, li mete lapolis avèk imigrasyon ap kouri dèyè Ayisyen. Fò ta di se bouzen t pran gaz nan manifestasyon sou Channmas wi. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Sendomeng nou wè la, pou kounye a sivil pa vòlè sivil ankò non. Ou fout manti! Se lapolis ki vòlè sivil kounye a wi. Sa w di m la? Luis Abinader, se youn nan prezidan m rayi anpil wi. Poukisa? Luis Abinader si tèlman rasis avèk Ayisyen. Lajounen kòm nan nwit, li mete lapolis avèk imigrasyon ap kouri dèyè Ayisyen. Ou twouve l nòmal? Fò ta di se bouzen t pran gaz nan manifestasyon sou Channmas wi. Kiyès ki di sa? Luis Abinader si tèlman rasis avèk nwa, menm sòs pwa nwa l pa bwè non. Menm machin nwa l pa woule non. Gad yon pawòl mesye. Li si tèlman rasis avèk Ayisyen, menm kawotchou machin li l pentire blan wi. Ou pral di m manti. Sendomeng nou wè la, se youn nan peyi timoun pa gen elevasyon ditou non. Poukisa? Timoun nan gen dwa sot lekòl la la, l rive lakay la la, ou menm ki granmoun nan ret pou salye l wi.